Nou reyini la nan yon sèl bi. Bi a li pa lòt, maryaj la pa lòt, ki se Oja. Kisa k Oja? Oja se son sig, men kanmenm li se Òganizasyon dè jèn ayisyen avize. Anpil, anpil fwa lakay nou, nou tande de òganizasyon, pale de òganizasyon. Nou tante fè òganizasyon, men nou pa janm konn sa k òganizasyon. Lè m fini pa konprann, lakay mwen, si m te kapab di se WADEC, anndan Kenskòf, kòm yon gran òganizasyon ke tout moun konnen depi m tou piti m konnen. Men apre sa, tout moun ki tante yo, yo fè gwoupman, yo pa fè òganizasyon. Paske gen gwoupman, gen òganizasyon. Gwoupman m ka, gwoupman imedyatman nou 13 ki la, si papye a pa ban m manti, nou regwoupe nou, nou gon pwoblèm, epi nou bay yon kòb. Sa li pa òganizasyon, li rete gwoupman. Men sof ke nou menm, nou fè yon analiz, nou gade de prè e de lwen. Lè nou gade de prè e de lwen, nou just regwoupe nou ansanm. Lè m di regwoupe nou ansanm, se ke gon, lè w pran yon kafe avèk, ou pran yon kafe, ou pran yon bwat lèt, ou pete lèt la, ou mete l nan kafe a. Pa gen okenn aparèy ou mwen ki ka diferansye sa. Se mwen k pou di w se kafe li ye, sa pou m ka di w se malta li ye. Ou pa bezwen kwè. Sa vle di, òganizasyon se yon gwoup de moun ki gen menm ide, menm idewoloji. Yo òganize yo. Imedyatman gen youn nan manm la ki gen yon pwoblèm, sa vle di, èvèlè, ou kapab rele nou nan telefòn, nou sipoze disponib pou ou. E pa disponib fizikman, men se disponib avèk sa yo rele w fòs. Pase pou vin arete nou, fòk ministè afè sosyal pa ta ba nou sa. Sa se papye òganizasyon an, ministè afè sosyal remèt nou, nou kapab travay. E sa, li gen pou l, pou nou renouvle l apati de 2025. E n ap batay pou sa, pou de pitit an pitit. Menm jan Labib di l nan Egzòd 20, di de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di ou pa fon gwoupman pou met la, men n ap fon òganizasyon de jenerasyon an jenerasyon. E gon filozòf ki te di ke moun ki fè siksè a, se moun ki fè moun pou fon lòt moun ki pou ranplase. Sa vle di ke Oja, se pa paske w zanmi Nixon, ou zanmi Atidò, Petro, Lowès, Dòdò, ki pou mete w anndan òganizasyon. Non. Ou ka zanmi nou, nou ka monkonpè, nou patnè, nou frè, men w pa ka nan òganizasyon an. Se yon sèl bagay ki mete w nan òganizasyon, se sa. Men bousòl nou, se li ki mete w nan òganizasyon an. Sa a, se avè l ou marye, ou kanpe devan pastè a pou w di wi devan Bondye, devan lèzòm, ou dakò pou pran Oja kòm madanm ou oubyen kòm mari w. Se ansanm dè prensip yo. E, m toujou di sa, nan fè peyi pa gen zanmi, nan òganizasyon tou pa gen zanmi. Imedyatman ou dakò koube avèk sa, menm jan e sa yo rele konstitisyon peyi a. Lè n ap pale, si n te ka pran chanm de depite oubyen senatè, imedyatman w ale ou prete sèman sou konstitisyon an, ou sipoze kenbe l kòm bousòl. E menm jan, m panse ke òganizasyon nou di se Òganizasyon dè jèn ayisyen avize. Lè nou di w avize a, se ke jan w wè nou ye a, nou avize vrèman. Se pa yon bagay ke n ap tante fè, men se yon bagay ki nan san nou deja. M panse ke m p ap pale plis, mwen prezante w kiyès ki òganizasyon an. M panse m ap fè plas avèk sekretè a, li menm ki pral li yon ansanm de prensip, fèy la kapab nan men w, ou menm w ap li pou w konprann, e ou la pou poze kesyon, ou la pou poze kesyon, epi n ap ba w repons. Mèsi tout moun. Lis prensip ki dwe respekte pou bon fonksyonman òganizasyon an. Atik 1. Lè reyinyon an se 3 zè nan aprè midi. Atik 2. N ap reyini chak premye ak chak dènye dimanch nan mwa a. Atik 3. Eskize dabò. Si yon moun an reta, san li pa motive l ap peye amann 50 goud. Atik 4 la, Si yon moun absan san motif, l ap peye 200 goud. Atik 5. De absan swivi swivi entèdi. Atik 6. Si yon moun ta renmen fè pati òganizasyon OJA, fòk moun nan se yon chofè moto siklèt oubyen li gen aksè ak yon chofè moto siklèt. Atik 7. Tout manm komite a dwe patisipe nan tout reyinyon k ap fèt. Atik 8. Chak reyinyon, tout moun dwe bay yon patisipasyon 25 goud. Atik 9. Chak reyinyon, tout moun dwe mete mayo òganizasyon an epi badj òganizasyon an. Atik 10. Si w pa mete mayo ak badj òganizasyon an, w ap peye yon frè 100 goud kòm amann. Atik 11. Sou gwoup WhatsTap la, nou dwe pale de òganizasyon an e fè pwomosyon pou òganizasyon an. Atik 12. Nan reyinyon an, de moun pa dwe pale alafwa, si w gen yon kesyon, w ap leve men w. Animatè a oubyen animatris la, swa chèf disiplin nan ap note kesyon an. Atik 13. M ap li tout pou ou. Tout moun dwe patisipe nan tout aktivite òganizasyon an antreprann. Atik 14. Tout sa ki diskite nan reyinyon an dwe rete anndan reyinyon an, sa dwe toujou rete la. Atik 15. Yon bagay ki diskite nan reyinyon an pa dwe pran lari. Atik 16. Petit a. Komite a dwe mennen ankèt pou konnen kòman sa fè pran lari. Petit b. Komite a gen tout dwa pou konvoke tout moun ki fè pati òganizasyon an pou konnen kòman sa fè pran lari. Petit c. Moun ki enplike, ki mete sa nan lari a, yo dwe sanksyone moun sa a, y ap ka patisipe nan reyinyon an, men li p ap gen dwa lapawòl pandan 3 mwa. Petit d. Moun ki an sanksyon an dwe peye 500 goud kòm amann. Petit e. Si ou pa vle koube anba prensip sa yo, ou p ap ka genyen aksè pou w fè pati òganizasyon an. Atik sa a pran anpil. Petit f. W ap gen pou remèt badj ak mayo w yo. G. Si manm sa a ta deside pa remèt dokiman ki gen rapò ak òganizasyon an, komite a ap gen dwa pou drese yon pwosè vèbal kont li pou tout komite a ap siyen epi sele ak so òganizasyon an pou depoze l nan komisarya ki pi prè a. Atik 17. Si yon manm vle demisyone volontèman, l ap gen pou soumèt yon lèt ak komite pou komite a chita diskite avèk li rezon ki fè l ap remèt demisyon an, avan komite a aksepte lèt demisyon. Tout moun dwe gen respè youn pou lòt. Lè nou rive yon kote, nou pa dwe repete nenpòt pawòl paske gen plizyè moun k ap swiv bòn mach nou. Nou tande? Tout moun dwe gen respè youn pou lòt. Lè nou rive yon kote, nou pa dwe repete nenpòt pawòl paske gen plizyè moun k ap swiv bòn mach nou. M pran leswen, m pran letan pou m li l pou nou ka konprann. Okenn moun pa gen dwa jere konfli pèsonèl anndan òganizasyon an. Okenn moun pa gen dwa itilize non òganizasyon an pou fè afè pèsonèl li. Tout manm komite a dwe mache chèche fè piblisite pou òganizasyon an pou bon fonksyonman. An nou tounen fè la ankò. Atik 22. Atik 22. Si yon moun nan òganizasyon an gen yon antèman, manman l, papa l, bòpè l, bèlmè l, pitit li, madanm li, ak aksidan grav, maryaj, dal kay, sòl kay, vwayaj.